Bonswa tout moun. Se ankò zanmi nou Maylie ki toujou pote ti konsèy pou nou kòman nou kapab pwoteje sante nou avèk fanmi nou. Donk, si nou pa genyen mas pou nou pran lari an, nou ka toujou itilize yon mayo manch long pou nou fè. Paske sèjousi, mas yo vin chè anpil, epi tou yo vin rar. Donk, m ap ankouraje nou, an ka ou nou pa ta gen mas yo vann nan famasi yo, nou ka toujou itilize yon mayo manch long lakay nou. Men, pa bliye non, yon mayo ki pwòp, ki poko mete. Paske yon fwa ke w gentan mete l, il se pourrait bien ke li gen viris lan ladan l. Yon mayo ki pwòp, epi w ap pran li, ou fè konsa. Swiv avè m, se fasil, nou tout nou ka fè l. Ou mare l dèyè tèt ou. Ou mete zye w deyò. Donk sa depan de ou menm, ou ka toujou double l. Ok. Epi ou mete linèt ou. Si w gen vè, ou mete vè ou. Si w gen linèt solè, ou mete. Paske nou konnen maladi a se pwopagasyon fèt pa vwa respiratwa, donk bouch, nen, zye. Ok? Donk se te ti konsèy sa m te pote pou nou. Mwen ankouraje nou tout ki gade videyo a. Si nou pa t ko abone ak chanèl la, m ap tann nou fè sa. E kite yon bèl kòmantè. Ban m yon like. Ankouraje tout fanmi nou, zanmi nou gade ti videyo sa. Paske li enpòtan ke nou pa pran lari a san nou pa bouche figi nou. Kounye a pa gen bwòdè nou. E nou konn yon seri de relijyon, moun yo nan lari a tèt yo konsa. Nou oblije fè menm stil la tou paske nou menm se sante nou n ap pwoteje. Donk mwen di mèsi a nou tout. E pa bliye konsiy yo, kontinye lave men nou. Epi chita lakay nou si nou pa gen anyen serye nou pral regle nan lari an. Pa nan brase ak moun, ni nan bo avèk moun. Bagay sa yo fini pou le moman. Yo ka retounen ankò nan yon ti tan. Men kounye a la, sa ki pi enpòtan se pwoteje sante nou avèk fanmi nou. Mèsi anpil tout moun k ap gade ti videyo a. A la pwochèn!